Seye, me gen atake yo pre kay mwen wii, sa pa di ou anye? Papa, me lekol larive wii, mpo kowe anwa, mpo kowe anba, sa pa di ou anye? Seye, me nou gen nef frezi den ap tet peyi ak ap vole wii, sa pa di ou anye? Ki son pa se bondye pral di nan bagay sa? Frezi se gen eme? ansyen senatè Gifilip, ankayon lot fwa, bay kesote. Ki es li bay kesote? Se ansanp de moun jounen jodi ya, ki di, yo ge responsabilite pou mette sekurite nan peyi ya. Pou mette peyi ya sou ray pou eleksyon kapab fet, dekwa 7 fevriye 2026 pou yo remet pouvoar. Me, Eske ansanm de aksyon yo ap pose jounen jodi ya, ge rapan ansanm avek kesyon sekurite nan peyi da iti? Ge rapan ansanm avek kesyon eleksyon? Lez Etasuni d'Amerika ki kepe an met peyi, li kle, kelke swa moun ki kepe an fass moun sayo la kap dirije, se saksyon la pie. Ki esk ap saksyonne lez Etasuni? Me chan kou patriyot, Ple yon komanse. Dive sitwayen nan peyi d'Haïti leve voyo pou di, Kenya echwe. Les Etats-Unis echwe, fok li admet ke l'echwe nan peyi d'Haïti, li pak a kontinye frape. Me an tanke sitwayen konsyen, ki te m'poze ou kesyon. An Kenya ansem avek la polis nasyonal, mette tet ou sous epolo. Ki es nan yo ki echwe avan? Fok mwen di ou toujou nan peyi les Etats-Unis, atak ankon bokote kominote Haitienne nan. Prese se bieneme, nan yon videyo ki tap fè One X, yon group ekoni fè si ki le, yo fè kompran gen yon migran Haitien ki di li vote plizye fwa pou Kamala Harris. Kose yo papiti men chèl kompatriyot, pwiske nap fon rive tou sou fontyè pou nou gade koman situasyon a ye E nou selman sa tou nou bral gade kesyon e sekurite nan peyi da iti, jis nanana. Ankoyon lot fwa, bienvini nan edisyon spesyal sa, Fouko e Marcus ka prezante ou li. Bonjour Marcus, koman va la vi, koman imite la teyi? Bonjour Fouko, bonjour a tout moun ki deja branche emisyon jodi an. Nou tre konten anseman avek yo. Nou pare pou nou kontinui, bata e la. Enteresan. Marcus, bon mpoj an ti kesyon. Oge lan moun? Si moi qui ai L'amour. Dans le coeur ou bien Tu as l'amour, tout Bon, où est-ce que j'ai l'amour dans le cœur. expliquez nous peut-être que tu peux partager ton avec nous. Bon, j'ai l'amour pour les gens qui sont en relation avec moi, dans tout sens. Dans mm -hmm. e la vie, pour les gens qui m'entouragent, mou, pour le pays, pour ce que je fais. Mwen pa fwa yon samba mette lan moun pou swa samap fe ou mwen swa moun bo kote mavan. Bon, se mm. yon tamye, an tou ka, se kon sa mou ka definil tou. E, eh, ou taban nou tikal, nou vle goute tou. E, bon, mwen panse ke, d'abo se ni depan di moun nan. Donc, pou ou moun remon, fwa remete tou anvan tou. Donc, fwa kou mette lan moun an ou. Bon, an en fèt, fait, se pa reme moun na pa reme tèt li. Non, men l'esosyèl, sa ka arrivé goun kantite l'amou genye. Donk, lè moun nap gade li, wè, ouais, se pa l'amou wè pa pa jòs pale pou pale, avè di wè, wè, moun kap manje l'amou. Moun kap manje l'amou, katoujougon. O lòt katoujougen l'amou nan, kalme, moun kap manje l'amou, an maki, sa son lòt reyalite. Mange l'amou m'bafi m'kobran nou. Ah, <laughs> Gede folim l'amou ap resevo a magi. Sa se pa pale, sa se pa kam si kon kap feche de poule. Ou senti l'amou an ou asyet, yo ap koupe l'amou an, yo ap manje l'amou an. L'amou an pa selman ou bagay ko kap ap reflechi, yon filin ki ka pase. Mou ap gade l'amou an, ou la an vi goute l'amou an tou. Bon, wap ap gade dè dè moun ou bè yon moun kap eksprime lè moun pou moun bagay ou bè yon moun kap eksprime lè moun pou moun moun? Nan tout sens, nan tout sens net. Nan tout bon, sens. Bon, mè se yè kompren. Pou e, e, konè chak moun eksprime lè moun yo, bè sot si yè yon fason ki diferan don lòt? An en fèt, fait, e, lèm di manje lè moun nan tout sens. Gè dè sitwanyen wap gade kap batay pou peyil, dok. An pil lot sitwayen nan lot peyi di kèt. Gadon foug, gadon kapasite, gadon lanmou. Kadja moun sakampe, la defan peyi. Dok, se lanmou lge pou la ka e li. Mm? E souvan, an pil lot moun toujou pran l kom ekzop. Sin ta prenan Amerik lala, la, nou desen bo kote prezidana i boukele. Par apou avèk desisyon l pran. pou sef peyil, li devlopon lan mou tèt chaje, e te gen plizye lòt prezident ki pase. Paske gen de modèl sakrifis ou fèl, ou fè, se, se, pa se pa paske ou jòs moun, me lan mou genyen pou peyil, avèk sa yo levò la, sa yo la jòn pa ka achte, an prèpa egisop, koup, koup di mod ap fèt, kelke swa kantite la ajan ou te kaba yi Messi, se pou ajan tin l, -l, -l ap jwe. Oui, oui. Dok, -yes ajtel, -yes mm -hmm. E so wè sa mdou la. Donc, l an mou sa, piyes moun baka achetel, piyes moun baka chanjel, e fason l ap defan peyi l tou, m baka chedzou, se ke tout l ot peyi ta remen goun Messi la kay yo konsa. Eksakteman. E so kompren. Le yeah. wakane jounen jodi ya, sa ka pase nan peyi bou ki na fason. Ya. Yeah. Fason sitwayen ap degaje li la, non selman pou l renforse la mer, renforse agrikultur, renforse e, e, e kesyon edukasyon, etsetera. Waw! Tout moun ta reme geye yon chen gason konsa ki di, map kampe batay pou peyi, map travay pou peyi. Donk, le jan de aksyon sa yo ap pose, se kalite lan moul geye pou peyi. Mem jan ou mem chak jou ki vini la, nous parler ensemble avec uh, amis familles nous partager idées nous oui. nous passer émotion nous yo nous dit ça nous avons qui fait comment nous la situation et nous pas seulement dit di, mais nou analize, nou nou di, mais mais nous pas seulement porter information pour bien mais nous analyser nous commenter nous dit mais qui ça qui t'a supposé fait nous proposer tout et se donc tout ça c'est l'amour et nous eh, réfléchir soit E pwi, mt ap gade peyi ya, mt ap gade 12 milyon abitan, dok fason m kompren chak gena isye, e fason m kompren tet mwen tou makus, e mwen di matenyan la, fwa nou pale sou dosye sa, kesyon lan moun. Oui. Asen bon, bon, eh, reme peyi nou. Ah, se oui. pon reme, reme konsa konsa, se pon reme yon gasom, ou rive nou nivou, kam si tet ou oubliye. Là m'oublier toi, c'est parce que ou gon objectif. Mm -hmm. Ou vle les Ou pas peur pa mourir encore. L'homme on remon moun, l'aile moun nan la difficulté. La travail, lap tue li, la pas avancer. Li pas s'il perd pied, li pa s'il perd yeux, mais l'essentiel, li vle abouti ensemble avec on bagay. Ouais, oui, Li li tout li même ça. esko wagon sitwayen konsan nan peyi da iti? Bon, e mboko wèl lò. En tout ka, lò di nan peyi ya, e si m apese yi kadrel, m ap komprende ki w ap pale de klas politik la. Bon, m pa sal ma di klas politik la. Nou di tout sektè net. Mwen akontre de koun pwase ki yon remen peyi ya. E mwen di pense pwase ke yon pa nan posisyon pou yon montre m efektiveman si yon remen peyi ya. Mwen akontre de koun pwase ki yon remen peyi ya. gen de bel zide, li ka toujou fè de chwa personel. Par eksempon, moun ki nan situasyon sa ki gen mwen pou viv etasyon ni l'ot kote, mm -hmm. chwa zirete la pou kontinuye fè l'ekol, pou kontinuye prete moun l'ajan pou fè biznis, pou kontinuye fonse yon investisman. Mwen mm -hmm. panse sa se yon e, e aksyon ki traduye la moun pou peyi ya. Posè la, moun gen posibilite pou alon l'ot kote, pou al nan epot ki pou peyi, ou gen mwen yon pou sa. Ou, nan, ou, ou gen statu pou sa men, e ko pa fel, pou mwen menm sa tradu yon lan mou ki e inestimab pou peyi da iti. Okay. Mwen kounyan la, mette moun nan an posisyon ou bien mette nan kote nan fonksyon pou a, l montre ke l remen peyi ya, son lot deba pwiske la mbap gen posibilite ya. E anpil fwa sak fen defo, se l moun nan an fonksyon pou l montre ke l remen peyi ya pa rapor aksyon apose ki vise a fe peyi a fe progrè, se la nou pa fin wè eske moun yon remen peyi ya vre. Donk, sa se ou premi bagay. Dezen bagay ma ap dizou sa tou, se ke jodi ya, e, nou, dwe ran nou kont ke fon fon, menm jan nou di fon fon lot sistem, fon gon lot haisyen. E lem di haisyen, pa sol man haisyen ki an Haiti, men haisyen tou ki nan diaspora. A, e, lot haisyen sa ou suppose ran nou kont ke baz e ke ki dwe genyen nan rapor yo ak peyi ya, se lan mou, justeman. Prome bar ki nou defini ou Haitien, se lan moun pou peyil. E se lan mda kwa avek ou moun te kou Michel Soukart, istoryen ki di ke koule pou pa importan. Nan. E fom tet pa importan, fom ne pa importan. Sa ki importan ki kapap montre kou sou Haitien, se ki nivou datachman, se ki nivou e sakrifis kou pare pou fe pou peyil ya. menm se si neg la gen kou son skandinav liye, sa vezi, son moun ki zot si swa nan zon Norvej, Danmark, mm. ou bien e, la Suède, si l vle mouri pou a itil sou Haitien, e sa li kade avèk menm filosofi di sa li dna. Sa vezi, moun ki, pou konen sou remon peyi, fò moun kagade nivou sakrifis kou pare pou fè pou peyi ya. Kou bon neg la ki fèt site solei, ki fèt nan karte populè, menm ou bago ken atachman a peyi ya. Menm eske, moun kadi moun sa son Haitien, Non, parce que être haïtien, c'est d'abord, et base là, la, c'est l'amour pour le pays. C'est montrer qu'on remet le pays. C'est ça que je lis. Avant même que je parle de l'autre niveau, je te dis que je suis d'accord si l'haïtien, on met l'autre dans le pays. Parce que sans l'amour pour le pays, sans l'autre dans le pays, pas pour qu'il y ait un progrès, mais d'abord, je dis base là, c'est remet le pays. Même si on me dit, je pense que même si on remet l'autre niveau, ba kwen se forseman sa ki pi important pi l fwa se fizik moun nan, ba se ke se ki sa moun nan montre ou ke l santi pou ki important. Se menm jan pou peyi ya. Dok se sa ba la e, me kou ni ala ou apman demsi mwen geni de moun ki konsa nan peyi ya, gen pi l moun, malorizman ou pa nan pouvoi, malorizman ou pa nan posisyon pi ou montre sa. E pwoske tou sosyete a tou pa valorize jan de moun sa wotou. Pwoske sou anek vin nan l di l pap fe korupsyon, li ka paret kom se li menm ki fwa tout moun kaprol kom nek ki e gare ya, tout moun kaprol kom nek ki bagen l'esprit ya. Poutan, neg l'agyonasyon nek korek, ki son nek entegre, ki yonet, ki kasevi pe ya, ki rampil l'amou pou pe ya. Mwen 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 konen ke, sa mwen al di lampil moun pap da kwavel, yo kame m zim fanatik, bon, e, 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 se la mwen porte pe, ki yo dil, mwen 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 reprezit dan mwen sektre mwen pe ya alteri le prival, pou mwen mwen, an mwen, mwen mwen dapadakwavel, pas Moins d'il par rapport avec papa qui était dans le TPTC, qui était connu en quelque sorte. Bab Cotoy est président, ça non Mais préval de bon sensibilité pour... Le fait que le une sensibilité pour travailler au public, papa a une possibilité pour le comprendre le personnage à tout lui-même. Puisque papa a travaillé dans le travail au public. Son nèg qui était toujours dit, tout le monde qui compte préval Prival dit ça. Il n'est pas en exil, il n'est pas mort dehors. La mourir dans le pays, et dans le pays, la mamlade Tout le monde qui compte Prival, c'est ça. Il a ça. Les ou page ouken sakrifis kome si ki two gran, bon, mèm si se si jovenel ki vè nan sa, mèm jovenel dou, si lte la tab djoukèl pre sa de prevale tout, ki two gran pou permèt ke pe yale mèm avanse pou n'soti nan kriz. E yon nan prezident ki evite plus kriz nan pe yale li prevale. Se sa k fè l fè, fe, dè manda 50. Mèm sou katou joun zi ke mèm se ouve vante pe yabaye boujwa, mèm se <laughs> si mandi yeah. pou fon manda tout, pou pa bane ki sa ou sa ou bezwe. Ya. Pase sou sou a mouri, oubyen ou fè mèndor la. Pase pa gen 3 opsyon, gen 2 opsyon, yon a chwazi yon, sou a mouri, ou repren nan batak yo, oubyen ou fè mèndor la. Mè mouri, yon nè yare dapat jè mè envizaj, jè mouri. Pase debou mouri, yon pil fò a oubli yo, ou sou pari lè desa lè nè nipètsyon. Mè, yon nè kèkou prival, ou karè tout problem avèl, mè sè yon nan rè nè kè mè pè ya. Mè mè konè a risit, mè m Pwalse mwen lenn bote kon gen bon l'esprit kon politik bien. Map tende moun ap jyik ki. Kom si tout moun ap repete. M tende el menm ki harise dab zi lel pala. La fze dwa la jounen kon lann wite. Sa se pa wnen kremen peyi. Lè mante li paret. Ya bouskule. Yo mande il kont. Yo mande il pou l mette trespat sanita. Yo mande il pou la li. Poske l ap mal jere. Li zil par ouken problem pou l viv debe yo. Li gen bien debe yo. Sa se pa wnen kremen peyi. Sa se pa wnen kremen peyi. ki malouzman nou bay mandat nan l voté, se de moun ki pa remen peyi ya. E remen peyi ya, jom di ou nan, se lik di ou si se so Haitien, e se pa kou le pou, se pa koutou rete, se pa site solei, se pa bele, se, pa... se pa koutou leve. Se pa koutou leve. E on ne genwa gen cheve kalalou, li piremen peyi ya konen ki nan mas la. E se sa nou an pil fwa nou refuze e gade. On ne genwa nan diasporal pat, jom te vi nan Haiti, li piremen Haiti konen ki tap vivon nan toutan la Haiti. Ah ! Makis, sou bazwen, sou bazwen konen epotans 18 me, se etazini, wè. Wi? E, mm. anpil fwa, moun sa yo, yo pa fet nan be yi da iti. Wè? Oui. Yo pa kon anye de a iti, jos paran yo pale pa yo de a iti, se bagay ke mwem viv. map gade koman on seri de piti diaspora reme Haiti, kriz bou, litmen Haitien ki fet nan peyi da Haiti. Yo oui, pa reme Haiti kon sa. Definisivman, menm po se gen pil, pil diaspora kreme Haiti. En pil yes. fwase, yon moun ki pa jom vin Haiti, ki pa jom met piye ou Haiti, men le fet sepleman ki otan de pale de Haiti, jen otan de pale de lya, poske moun sa yon pil fwase istwa da Haiti, ap gade, mm. ap pale yo, Se peut-être géographie à tout, image qui vient de joindre nous, parce que il y a des parents qui sont responsables. Tout ça qui vient de bien comme image de Haïti ou Montre-Petit-Thieu qui a même fait Haïti. Ou après Timouni s'est levé le remède Haïti, il a vu vi une découverie Haïti, il a eu un bon moment pour rentrer Haïti et il a développé plus l'amour pour Haïti. Donc, Haïtien, ou bien l'être Haïtien, il ne pa dépend pas de couleur peau, il ne dépend pas de forme nez, form, de forme tête, il ne dépend pas de qui coteau t'es sorti en Haïti, il dépend pas de ki jore men pe ya. Goun mwen ne kap diyo se a yi se pase lout moun. Men, yon pa jom pran tan ou pran tan de histwa da yi si. Men msou rezo a la, nou? Yon pa jom pran tan pran tan de... Goun seri se... de politisyen. Wan mwen ap di men msou rezo. Goun seri de politisyen. Goun seri de moun ki diyo se milita politik. Mba konen si gen moun za ou toujou nan mi bana. Men, si yon mwen yote ka trene ou nan la ria, fe yon rentre mi bana, rakonte yon histwa, yon mwen gepresne yon tap yo ta reflechon lout fason. Monseri de politisyen, moun ki senat, te moun ki depite nou. Yes, e, gonzan mi yon ba live la, Makis, mm -hmm. se yon baza sa man nou, e yifou ko, sou ap dragi Makis, vin doat. <coughs> <Pasa>, Monseri di kon sa. Monseri di kon sa, Makis. Daga mda ap koza, Makis? Moutan be? As ka yon dekose? Bade nou men nan kesyon peyi, me yon di kon yon la, map dragi, Makis. Fanyou ba kon sa? Monseri di kon se mm. biti nou, Makis? Oui. Non, si... si Lyo ap di mwet nan wòlman, sa m wèm pa fè Matisse, Matisse se konse ma pou. Si genzyè sou tou, mwen ke souye nan wòlman, pa pou mwen non, se pou, si oui? genzyè pou katli. <laughs> <laughs> se m tab konsean, Matisse, m nan vèm nan m di pepa isèm bral konsean, se Matisse tap wèm pap konsean vel. Ouye, epi moun tap wèm le son tou, tap wèm not. <laughs> Efectiveman, mwen konsean gason, mwen konsean gason, Moun konsean jola. Ou jen chan devan lê tè. Nè lè pa konsam ta binit. Ou jen pa jen fa tè tè t'li dil sa li. Nè pa fotez mè. E nou ka pomi sou spesyal sou sa. Ou di mou potez. Ou a ki spi. Gwa kite mou <laughs> mou tout anè. An kite sa. Ou nè pa kite. Nè pa e boble. Nè pa monsi. Tase mè mbok ou jem lagè <laughs> kom nou. Gèp mba gen. Mba jem pedi gen. Mbe fò pedi gen defwa. Mba pedi. Mba jem pedi. Mba pedi. Mba pedi. Mè mè ta zi ni ak la wisi, yo perdi gen, yo perdi, yo, yo, yo kase dan yo, Afghanistan. Non, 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 mè mpa perdi, mpa pren. <laughs> <laughs> oh, wii, oui, wii, oui, wii, oui, bomda. Mpa pren, mpe perdi an balada mèm. San oui. ka rife kon bagay ke mpa te biye metrize, lòk apren mpa pren, mpa perdi. Ah, Asi oui. si mde konel kan mèm, tap metrize lòk. Eksaktem. Mwa samzou la, mpa pren. Dòk, anpil fwa, e ma küs ma ple ansan makou, kèsyon lan mwen, se... mwen fon sakrifis, menm si mwen menm, mwen poko wè ki sa mbrel beneficye la da. Mm -hmm. Pase, si mwen pa ge kapasite, pou ke mwen reflechi pou lot, mwen poko ka di mwen metet mwen. Si mwen poko ka wè bonè lot la, mm -hmm. nan sa ke mwen menm map fè ya, mpoko ka di ke mwen reme tetman. Pase, ma ple ansan avor, menm nan la Bibli di, reme tetou, reme pochen ou. Li pa di ou reme pochen ap li se pase ou. Men si ou menm ou di, wap met tetou nan nivou, wap travay tou pou met moun ki sou koto la nan nivou. Ge lanmou, ge responsabilite. Se de bagay difir. Ouais. Responsabilite, se ka for fon bagay, lanmou tout, gon bagay li ka for pafe. Lanmou an ka ran nou parese, menm jantou, lanmou an kapab ran kon fè de sakrifis wale wò. Men responsabilite a, li tajt, sa sak pou fèt pwenboul. Yon paran bayi pitit li manje. Li bayi pitit la manje, li pa selman gen pou wè ansam avèk kesyon lanmou, Markus. li gen oui. pou wetou ansem avèk responsabilite paske gen pil moun ki fè ti moun ki pa okype ti moun. Oui. Men, li ka toujou di l remè piti la l remè, se pa remè, l pa remè, l pa li manje. Li pa okype, men l konè l go piti ton kote, si l kwa zè la di asè piti, ti moun, i remè. Paske li soti nan li. Mm -hmm. Men responsabilite a, sa son lot gwo chayi. Ou fè ti moun nan met sou la te, Se paske ou tap dous ansem avek ou moun kelke pa e pi filin na pase blou li tombe. Me apre lan mou sa, apre plezi sa, nou tap pataje ansem, responsabilite a ap vin. Mm -hmm. Gede bagay ou fe pou moun se pa paske ou remen. Me se paske se wouk responsable pou fel fwa kou fel. Mm -hmm. Responsabilite a gon exijans de yel. Me lan mou a li men mi ge sakrifis de yel. <laughs> Dok. Oui, oui. M'kwapren. M'bayi o moun manje paske m responsable fok m ba ou manje. Mm hmm. Lan moun gen pou peyi m pral fèm fè fe de sakrifis la jen ke m tap touche ya. La jen ke m tap touche ya m pral di m ap koupe la dan pou m plantè la tè pou m kabay lot yo manje. Paske m goun responsabilite pou m bayi manje ya. Mm hmm. Eso kwapren sa yeah, Dok, do m djou la. Yo, yo, yo. Papa ba epiti te la manje. An met lan moun an sou kote, men son kesyon de responsabilite paske depou fèt si moun nan mette sou la te. Responsabilite ya, fò pran. Pa gen wout pa bwa. Fò bal manje. Fò bal bwa. Jiska skè li men, li kapab demele l pou kont li. Mm -hmm. Paske gon la jouri ve, la lo ak le, fò kou men, ou pran chayi pou. Ouais. Je ne jwa di ya nap gade nou gen anviwon 12 milyon abitan sou ki pote nasyonalite Haitien pou mbiye di paske tout Haitien pap vive nan peyi d'Haïti. Bien sûr. Me, petit gars son mwen, map kle ansan ma vew, baz la selan mou. Bien paske sûr. Nan tout peyi sou la ten, soti zewo jiska setan wè la makis. se pi bon moment ou ka foma te sevel ontimoun sou eksperyans ke m fè. E jounen jò di ya, na, rentre nan dosye sa talè kon sa, mm -hmm. se ki plan nou genye pou Haiti paske ou nou m pa ka sot kote le soti yon bon matèl d'ou li vle prezidant, vle dirije, peyi pa dirije kon sa, se preparasyon k fè. Son preparasyon, son plan ou genye, on plan pou sekirite, plan pou edukasyon, plan pou chak bagay kon m ou pral avansi. E Soti zero pou rive set lane, mpense jou nou di, nap fe preparasyon pou ke nou avans ansama vek Haiti. Soti zero pou rive set lane, touti moun supose kon li nan peyi oui. ya. Mba di timoun nan pa ka kon li ya 5 an a 4 an nou, me rive set makus pral toube nan 8 lane touti moun sou teritoa supose kon li. Mm -hmm. parce que gende bagay wap montre timoun gende bagay ke el prale chè chè tou li mèm vol kalil ouais. sa se baz et non salman sa tou lè ke timoun nan laj sa li importan pou montre l'amou ki sa klan mwen an parle de l'amou et, et kol kon li mwen pense ki se dul luy et Yon pou permèt li rete atacha avèk pe il. Se, se lan ba li ve, se lan ba li ve. Mm -hmm. E lot la permèt li jere pe il. Efektiv. Premiyaman, fòk li kon li. Se sa kwa l fè kon istwa pe il, geografi pe il, e se sa wè ki baz la. Efektiv. E se passe la kon istwa. E pou pi bie remè e se passe la fòk kon istwal. Ne pou remon moun. Woblije kon istwal, ou bie ou te kon wèl well de jan wap suiv li. E se mèm jan avè kon espase tou. Fwa l kon konte bientou. Trop aisyen pa kon konte. E se yon nabaye ki fe a la baz, le fat ke yon pa mize sou sa, yon pa montre moun yon konte, yon, yon pa devlope kapasite pou yon jere mèm l ajan yon. Gede moun a goun l ajan nan men, son Patrice, moun yon... Si Aki, soure te arrive nan dezyam drenj la ve moun? Nan avansi, nan avansi. E pou mwen eksplike ou, jake osodi ya, non sel mati moun nan kon li, li kon konte, ou pase tan san mak ti moun nan wapren ni histwal. Pase ou es sa ti moun nan prenen tranche laj sa, li difisil pou bliye. La ou met ti moun nan depye li soute. Sou, sou kapap apren ni plizye lang tou nan tranche laj sa, li ekstrememan epotan. Si. Ou montre ti moun nan travayi, Ou montre ti moun nan sakirele onet ete. Sa ekstrememan impotant. Se nan tranj dan sa pou fet ti moun nan onet an sa mak tet li. Poul pa waman ti. Anpil fwa nan peyi da iti, paran nou yo. Mwen men makus ke deba gaye mwen paran men di, mwen bason jede piki le papa mte kape devam, epi mama mte la, ete di jete mnen goun fiki. Men kanmen yo, yo fe lot piti deyem, sa ve di gen lan moun. <laughs> ba, lestou si, a lesbou gine mè vredou. Mè, mba koupron. Se kom si, kote mou chè ya. Mè se kwa listou? Mè, m, kote ma, mè, mè, zan mi, depi matè madèm nan pati, jalouzi la pfe wè. Oui? Jalouzi, depi matè. Kote mè la ou mè madèm, mè. Mè se kwa listou? Ki mod de ti paroli sayo? Mè pa jantan de chèri mou nan mou bou. Sa ve di...

La famille est importante, mais il faut comprendre que l'école, l'église et puis bon manger, c'est fini, non? Ti moun ne pas lever comme ça, la caille. Merci beaucoup, l'école, l'église, la caille. <laughs> mais la famille, la eh, Effectivement, Marcus, était déjà dit. Bah Donc, eh bien, Marcus, pour m'expliquer, nous ne pas lever comme si nos nou familles nous écoutaient. l'amour à manifester. Mm -hmm. Lè mwen la, nan ap chèchèl, pase moun yo remè lot, lè soa kontan de ti wounou wounou, kontan de ti wounou wounou, atan zantan, lè soa, epi se gado gado, wè mwen moun fò lot piti deyo. Mè, kom si, ou mè mwen kap diket, lè mwen leve, lè mwen vin pi gram tarè, mè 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 mè, jansèm avèk mè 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 papam, fason yo viv, fason yo yon remè lot, yon toujou ap chèchè lot, titri potay yo ap fonsan. Yo yon ka toujou fè titri potay la, wè, ambiance familiale n'a pas presque joué dans tout foyer dans le pays d'Haïti. Des fois qu'on a posé cette question, est-ce que vous est prêt vraiment pour vous faire petit? Parce que ou pas ou elle zombie taille là, ou pas ou elle vrai? C'est papa, level, lever le mettre comme faire manger à maman faire le travail, lui venir ou manger, étudier des autres bâtons, à l'école, l'église, bon Jésus, alléluia, bon Dieu et puis amen. Ou grandit comme ça. Donk, onetete ya, se depi nan tranj da sa pou montere ti moun nan, fol onet, ansama vek tet li. Yep. Fol apren li, fet ravay tou nan kay la. Li leve, fel ranje kaban li. Li leve, gen lot ki pi gran, fel patisipe nan tout aktivite kap fet. Tout aktivite net nan peyi da iti, kom si yo djo swazi yo dou, veso a se puti gason an. Veso a se pou ti fi padon, mare kabrit la se pou ti gason. Ge travay ti fi, ge travay ti gason. E pi demen maten bou, ou vin nou tobe nan tet peyi ya, majorite espas nou di sa se pou fi, sa se pou gason. Si yo le ven yo dou, veso popte kay bali se pou fom. Ti gason an li menm se pou mare kabrit ou biye, al sekle chanje bete, etc. A kwa bo pou m vin gen magistra nan chak komyun, peyi ap sal nan menm. Pay gason an pa kon bali, E Ils pas qu'on va pas montré nous ça. Et ça où est Sandou Donc, les ces garçons enlevés pas qu'on rangeaient camani. C'est typique on rangeait camani là. C'est lié pas cette toile mouillée. C'est normal pour arriver dans au tribunal là où elle sentit pissera avec. Ces garçons pas qu'on fait ça parce que nous grandissons ça. Et c'est chaque petit détail ça qui vient bah où modèle pays ça. Même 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 parce que ouais là après ça moi réfléchis sur les empile, discute sur les empile. Mm -hmm. E, li toujou li avèk kisyon an mou an, e ouzman ou vyen avèk li kom tem maten an. Mm -hmm. E, wè gampil, wè, fè eksept, e tribunal lopran, nou, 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 nou prato alet yo, nou sal yo, nou pap netwaye yo, wè kon yon rezo k fè s'arive tou, se pwos se ke, fondamentalman, nou pa, nou kon problem avèk servis publik, e kom se si servis publik lan, se pa pou nou, Wap wè moun nan, toalet lakay li bel. Lache te e deterjan, lache te desinfektan. Exactement. Lakay li. E gade moun ki telman jere klin yo bin lakay yo. yo vin fe, vin fe mem pwapit si tiyo wapadakor vin fè salte le wò fin klin. Mwen mwen kon mwen gen sèm ki konsak telman li yeme fè travay. E lò el fin fè travay. Bon, mwen gen impresyon fwa ta fwa dwe zèt tan de yo wapadakor vin la. Kote el fin fè travay la. Kome si fwa lò el klin. Men genepre so kom sin da doul el fin fe klin nan e pa pou moun vin base la, vin se vi ave lo ko. Fon kompren nan la vi, tout sak pop ap sal, tout sak sal ap pop, se kon sal la vi fonksyon li. Fon kompren nan la vi, tout sak pop ap sal, tout sak sal ap pop, se kon sal la vi fonksyon li. Se pa dlok pa gen nou, jos pa fiyan, jtipa se sa. Emi, Maki, se nan laj sa tou, ekseptoman. Se nan laj sa tou pou ou montre ti moun retire hipokrizi kom si egois se la ka e li. Eso wa samdou la. De fwa, ou espas kon sa, sa pa vle di se mwen ki sa li, me imediatman mdebake la map, sevi la dan, msupose pop tel. Eksaktman. Mpa bezwe tan nou moun di mpren fatra ale jete, mri ve mwen fatra deranje li sa li santi ambane nou tout, pour mè kounya la, fòm bral mal jetel. Dok nan fòm yot ou fòm otreti moun nan sa. Li vinil jwen sa gaye apren ni anjel, mèm si se pa lik te gayel. Mm -hmm. E lor anjel ma ki se pa wouk te gayel, moun ki te gayel, la li vin ont otomatikman. I pa kapa ont. Kwa pou kwa se chak lo gaye wè e goun moun kapa anjel. Mwen anekdot, mwen anekdot anjel avè ki touti e falo wè e zyo. Se si, kon si bay lontan L'ambit s'est battu très bien dans la PAM. Et tout le monde, les gros gars, ils ne vont pas faire ça. Et l'époque, nous avons vécu la PAM. Et son équipe aime faire travail en pile. D'ailleurs, il y a une communauté par nous, les magistrats, les messieurs. Le fait que nous sommes tout le temps en travail public, nous avons pris tout le temps pour développer. Tout le monde a fait la qualité, il faut tout le temps. Il y a des contacts, des fois, il y a des travaux qui sont faits dans la zone spécifiquement. Depuis que monsieur est entré, il a fait le travail. Tout le temps, il a fait travail. Jamais fatigué. Mwen kon yon nabare ke mwen se te kon fèm batre mwen, se ke mwen gen wap bay blak avèk zanmim, mwen gen mde yo, mwen te bli yon gode son tab. Mwen se fè alè le potè miye ya, vin wetire go e go go yon gode ya, alòs kon le kapè devan gode ya. Sa se responsabilite, wap ap jamb sonj, wap ap jamb li yon retire lankor. Fase, non se, se vre ke gomoun kap retire pou mwen, yon ap trase egzapsou tou.

Se la vilouye ou ki okay, pa am ka jiri sa pou. Men si sel konen kafouye, kelkos akotoye al pral vouye chèchou vin ou et sire lou men. Poske li men te gete anjel. Si wou pa kakèm pa djem da kwa misyo al epok, jete sa. Men finalman vin ou an mwen kote ke sa vin fèm devlopon sens de responsabilite tout. Fèm pou responsabilite, msi mdeplase ba elan pou ki sa y pa mwen vin mrengel avon mdeplase. Exactement. Adi fèm gen refleks ke lèm fin deplase godi de ya. Mwen mwetirel na plase li. Na plase li. Ebyen, pou na fòm prantam pou mwete l kote mte retiril la. E wè sa, sou ba yon nou ka rekomande tay, mwen ki ekstrem mwen impotant. Wè se, li ga yon gode la, men l ka nipot ki lot bagay tou yon lot kote. Kou wap deplase, apre sa wap ton ke son lot moun ki rangel nan plasou. Li ka mwen mwen apon nou ak peyi atou. Sa vezi, ou fon de zot nan peyi, ya wap ton ke son lot moun ki vini, vini rangel pou. Ou ba kompren? Donk, se sa liye, sa vezi ke, anpil detay, Ke, alon nou estime ke se detay yo e, deba e ke paran wap apren nou, se apre petet nan pin ren nou kont ke sa yo eksemman impotant e nan edukasyon nou ke nan presevwa nan fami nou. E se la edukasyon familial la eksemman impotant, nou pou mwetounen sou samdap zita lo, e anpil fwa. Mm -hmm. E nou wè boat leta yo eta sa, se paske nou ren, nou pa dakor ke boat leta yo, se pou nou, chak aisyen. Servis, lor di servis publik, se servis pou chak gren aisyen. Men, an ha iti nou di bon, tout sak baye l'Etat, i ba baye pam. Nou ka krasil, nou ka vin nan travay l'Etat, nan, nan travay e, publik la, an ou Eta, sa va deranje. Nou ka fe konti e raket nou, poske se l'Etat, e kom si l'Etat li men, li yon bo, nou men yon lot bo. E kom si l'Etat e ba l'Etat pa nou liye. Donk, an pil fwa, e pa solman dirijen ou kap fe dezod, non, men, populasyon li menm tou. il y a des autres parlent la faire tout eh ben premier des autres la côté le c'est bon côté population parce que Marcus on sérieux laisse 5 10 moun moi même moi me vive moi me vive moi vive, et, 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 et action ça devant la caille te une belle alors côté côté ta fait côté fermé dans la plaine devant barrière on connaît la plaine une série des espaces qui largent pile devant caille, parce que te gante dans moment moun n'a pas construit E pi, yon gran barye, sou tet mi an, goseri de fle ou plante, e pi koun ya vin fon nou brai sou, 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 sou route la. E pi koun ya la, men tout bo, la kae la, soti de van, tombe pa de, ye, tombe sou gran route, tout genye siman nan espase la. Ave di lè la ap li tombe, glou a jos kou lè la, lè l'parit fè la, bou de van. Koné, la plen, un ti kade la pli tombe, epi la boufete. E mi kounya la, an premye tan, gondam, ki rete an fas la, ki genye, moun ki ap viva le tranche, epi yovo e mouat pou li. Pepe. E bi kounya la, sa ki pase, li achte pil kes se sou feyo, epi il met ton treto, bo out la, an ba fle yo, nou braj la, epi l koke radio an le, la vwon. Met ka la bati lan? Me pabliye? Ou manje? Ou bwe? Mm -hmm. Nan, es pas koto chida wap vwon nan? L orleve, mem joun ramase chak mo sope po la, ramase fatra tou. Es kon kompren samzou la? E yeah. pi... On machan pepe vini, apre de 3 semen, gondam ki dil pralvan pate. A gen problem. Apre de 3 semen, nan apre midi vin gond fritay. Pa bliye, pepe, pate, fritay. Yap fe fatra. Mm -hmm. Kek jou apre, gondam ki vini ansama avek, gondan panye. Ki gen chouk, gen militon, gen fe, gen patati patata. Donk, defwa moun konsoti pou al achete bagay yo byen lwen. Lè konsoti deyo wa, outou jwen. Dam nan ki gen panye li, kabvan ah. outou achete bagay. Se vwe, yon ka onti jan piche. Men, outou jwen yo devan li itil. E men kou nyan la, disi touwa mwa, devan geta tou non mache makus. Ou jwen pepe, ou jwen treto provizyon alimenten. ou jwen legim, ou jwen patè, nap fè biznis. Me mpa ka wè nou tout machan sa ou leve, e bi koun ya la, lò ap sot si ou jwen pil sondife, pou banan, mm -hmm. pou patat, mò sot wè lichire, vie bout se so, a ten an espas la. E so wa samdou la? Ya, yeah, ya. Yeah. Me, mem jè ja ou panse pou vin pandye rad la, Memi joun panse pou ke ou vin fe fritay la. Pansan seman ve kon sa che fatra tou lor a pleve tou le va fatra. Oui, oui. Pase se chak ti po. Se chak ti po, chak ti monsokaton, chak ti touf san di fe. Ki prel fon lo fatra deme maten. Mm -hmm. Do koun ya la, lemet ka la sotil di l pap aksepte pou. Devan ka el yagen fatra kon sa koun ya sorak di. Oh, ma le repache, ma le reseche. Eskwize moun, malere seche. Malere pa vle di malpwap. Lwa di malere pa, chave di malere a li mem, li suppose, tout salap fe, moun dako. Ou fe fatra, ou se malere, mab cheche lavi. Cheche lavi pa vle di malpwap pou sa. Mem je denye, moun ap gade videyo, monseri de A.I.C. Ki rive Kanada, kou vede e mashinyo, ou vede bagayate nan la ri. Yo pa prel nan moun, trotwa tro se pou moun mashen. On a fait un business, on a un espace, on à payer des taxes et puis on a fait un business, on a pris adresse. Mais ça fait pour accepter, pour faire un morceau de toile, on a fait payer les gens pour les marchés. Et depuis 4, 5, 6, 7, 8, commencer c'est réuni, on a quitté pied sous les autres, on a pied sous et puis On a augmenter le travail la mairie. On n'a pas papa, papa accepté le Même si on fait payer la salle dans coupant un titan, on papa pas ou de faire payer la salle en coupant un titan. Chamez pas à des comme ça. Ebyen, eh la dam nan sotil di l pap aksepton bagay kon sa ramase, paket ramase, se si ma dam nan pa pa sou men, se si l pa gran moun, jan moun yo konzi nan peyi da iti, dep yo sou pa gran moun, yo getan kompren tout bagay makus, mm -hmm. yo manje ma <laughs> dam nan. Dam nan fe plis pase de semen ap ramase lo toalet devan bari la kaili ankon. Sou sogen, sou, tou, sou, sou malprop te yo ap fe, sou sal te yo ap fe, epi eh so yo sotil pi yo manjou. Il n'a pas fait sens. Donc, tout ça, c'est une question d'éducation. Mm -hmm. Parce que si quelqu'un venant dans la rue, il connaît bien qu'il n'est pas sale la rue. Même si il n'est pas sale la rue, il connaît bien que tout le nettoyer. Bah, est nettoyé. Et bien, il n'a pas le de nous suivre. Ce n'est pas pour cette raison que Dieu eh, eh, va nous a qu'il n'a pas pour temps de nous suivre. Il n'a pas le temps de nous suivre. C'est ce qu'il m'explique. Moi-même, mm -hmm. j'ai cette expérience. Les Haïtiens, Ou Kanada ou Etats-Uni. Pardon pou sa mbral diya, men m'oblije bay verite ya Marcus. Li ou Etats-Uni, li finman jou bagay li pa plage la ten nan la ria. La pou furel nan poche li ou bien l metel nan valise li jiskaske le jenon pou bel li, li jetel. L ekol la tou se toujou men mkoutba paske lor ive nou espas ou el pwap. Ou kon koman salte ya fet tou. Lem rive nou espas mwel twap vin paret oti jan ma paret oti jan diferan Si tout fwa m lagon bagay, ati ba se tout moun ap kone se, mwen baye piyes lot moun bab lagel. Daye, e, e pou m biye di, sa suppose yon abitud lakay ou. Se pa moun pou wè pou, e, pou djou pap fon bagay. Fwa deja ou mè moun konsyans an mak tèt ou. Se sa k fèm toujou ap di nan emisyon makus. E nap montre blan, oui, politisyonk di, nap montre blan nou kapap met tèt nou ansam. Blan pa, blan pa, kè de kèsyon met tèt ansam wè, sa pa gade lè. Mm -hmm. Se ou menm ki pou konye daba, fok mwen met tete ansanm avek frem nan. Ki temel el ou met tete ansanm, ki temel el ou divize tou. Sa pa gade? De tout fason, la pou jwennou mwen li menm, la pou degaje el pou l fè salte kon fè, pou l jwenn salte kon jwenn nan peyi ou la l pa nan os. Ou kompren? Donk mm -hmm. lor di, na pou ouve le moun datse, ki le moun datse? Sa le moun datse, mezon amou. Nou temet komanse touye nou, e yun ak lor, pou chis kasken nou fin touye denye genayise. Sa pa gade? Tel! Ou krim ap fè, tou ap pale de krim nan ep Est-ce qu'il a nous, une touille l'autre Même j'ai tout. Faut dire comme ça, pas qu'un pêcheur, mais tête ensemble avec Faut. Et quand les choses arrivent, pilon et garçon, haïtien, moi-même, ensemble m'en Marcus, nous, dans discussion, nous pas, ouais, Blanc pavle, nous mettre tête ensemble. Ou à répéter même les là tout, et puis nous pas qu'à mettre tête ensemble. Inconscient, conscient, Blanc pas voulu mettre tête ensemble avec Ou conscient, Blanc n'a pas mettre tête ensemble avec M. Et puis nous pas qu'à entendre. Nous, nou style toujours été divisé. Là, c'est n'est pas Blanc, c'est nous problème. Donc, quand y a là... Lè ke, Aisyen o Zetazuni, l Kanada, la Fransipal a ge fatra ate. Kite l debake nan aeroport ou se louveti pou bakon si se te ya. Depil pil lèl maki, si ta bomb ni ta bomba gali jos la ge pou an kote. Mem si l wè pou bel la. Wè mwen mwen fè eksperyans sa maba ou baki sou bel ma. Pwa pabliye sou abdi, non? E sel la pou moun yo ranyo kont ke individu a sistem nan gen yon nadè yo ki pi fòkè lòt e se sistem nan ki pi fòkè yon individu ya. Ou otomatikman konè yon entè nan lòt sistem, entè nan lòt kad, oblijè pren fòm nou. Ou al Etas-Uni, ou gen tan konè son lòt pi, son lòt sistem, son lòt jan moun fòksyonè, son lòt jan bayou organize, oblijè kompòt ou mèm. Kon bon nek ki pòsè ki ou mè fòm tòk, te pòsè ki ou parè se yon pil an Haiti. Se, e, selman, konsantre yo sou ti plezi yo, ti program yo, yo ba desi de travay, poske a chak travay, chak travay yo jwen, li pa paret yo mon travay ki renta, ben biye enteresan. E anpil fwa moun yo se pare su, yo djou ke, a, ah, se sa ou bezwen ou pa jwen. Men kou moun sa orive la ba? Ou pa ka fè ni 2 job, 3 job pas yo, non? Sò kè sou le sistem? E, e poske ou nan sistem nan, men, e poske ou nan environman, se poske ou nan Peye a men, mwen fwek oblije pren form nan. E se sak fe sistem nan pi fwe pase do an. Men mwede moun mwen pati fwek. E mwen pati jen mpense sa. Men mwen mwen chan tel mwen te avay lout bo. Men mwen deme eske mwen te motel yo chanje. Hmm. Eske se pa mwen lout moun, de yon lout moun yap pale mwen. Tel mwen moun nap te avay moun, moun, moun realize aloske son moun lout te a iti, se chita de chita an kote, e bi lap ton moun lout bo, voye bali. Men, Markus, map kleyan sa ma mwen bo? Mwen te se fokil inisiativ? Ma ple ansen ma vo, lè lrive lout bo atou, se lik deme, de, deme le get liwi. Se sa samzou? Ma, pase, moun nenan pe aida iti, se sa kve mdou sou kesyon de lan mou, e lan nou pa lrive sou mou konsyans nan tou. Mm -hmm. Si gwa moun ki lout bo ak ap voye, 100 dola pou chak wiken. Pwemye baga ou, ou suppose metnan tetou, yon maten moun sa kap agye. sous qu'on sèche. Parce que pour sous la pas sèche ou même pendant ou après recevoir de l'eau faut planter pied bois. On bagaille ou pour bailler en retour. Exactement. Pas gagner gratis chérie. chéri. Bon Dieu d'où elle et mes bénédictions viennent jeune après. Ou dit ou pour aller dans l'autre là pour plus rapide? Li botti comme là l'a compter jour pour tout. Vous comprenez? Fokle, mi sou sa Fokle Fokle Ebyen Makis dim li remen Mdim remen Makis Mwen enteremen na Makis Makis wè enterelen na mwen Lè nou met desay yo ansam Nou wè nou kafe la wout Gon bagay ma bay Gon bagay ke ma presevoa m fè mm. sakrifis pou yon moun, se par rapport ak l'an mou kem ge pou li, paske m wè moun sa, si l bò kòtem, ge ke bagay kem kafe, ke ge djolem kafe, gen djole nan bagay yotou, yeah. kanon bel gren fam, kanon bel gren gason, kanon tsi pou chom gen nan mèm tout sa, dok, sa se mwen gen, se mwen ge kontrol li, wap mm -hmm. do lotel, wap chouchoutel, et cetera, yeah. ou bay, wap resevo, nan la bibli mm. di l kle, yeah. ou bay, mm. wap resevwa. Ou pa bay, ou pa resevwa. Sou rete wap mande wap e mi se parazit wap toni. Sel parazit ki la ki djou lap chè chè men l pap bay. Metan, goun bon lè yon ap derasinon la goun kote parce tout parazit yon pap aksepte l rete yon kote pou l ap souse yon ap detyou yon bon mouman. Fò pren pozisyon, fò di la se pam, men sa mwen men mak ofri bay lanati, e pi men sa lanati ap bamren. Bay la men nan ekonomi tou, l ofri la deman. Ou apofri men gen mande tout. Ki sou mande, ki sou apofri, ki tout sa ou la nou. Exactement. Mm -hmm. Donc, nan peyi da iti, nou jos kontante nou, mande, men se ki sou ofri. Si ke moun ne voye 100 dola pou chak wiken makus, mm -hmm. ou men mou suppose reflechi ket, es si yon bon mate moun sa pa kavowe pou mwen? Es ke mwen men mab vini tak ou parazit la, mab jos rete mseche paske mba jono moun, ki pou kontinye ap nou rim. Esko plante pie bo anan tèt sous la? Eksatèman. Plante pie bo anan tèt sous la, sa pa vle di pou wap voe la jambay moun nan nou. Mm -hmm. Meti sal voe ba, wak gade kou moun kapab sev, kou moun ka achete de kabrit, kou moun ka plante la tè sou an po vès. Mem nan paton pres, tou gen gen de teknikou ka itilize. Ole wal bou le karotchou, pren karotchou a chache te, met la dan plante pom de te, wap la piti loupi devan. Non selman sa, tou kapab di, map fon ti biznis. Nan, o mwa li vo e 400 dola sil gen si kat wiken, ebyen koun ya la, nan chak 100 dola sa yo, m di mat e sere 30% la da ma küs. Kade ki kantite kob ou gen tan sev. 3 x 4 gen tan bwa 12, sa ve di, ou gen tan fen nepot 120 dola ou meton kote. Sou, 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 sou 400 dola, kade kantite ou gen tan sev. E pou di, Nan lot mwa kap vini an, m ap genye menm katite kop sa. E pi m zim bral dema an ti biznis. Sa ka rive se pa gro bagay. Menm achete bagay pa toa. M ka plase yo. Si m gen les wage tel kop kap vini jwen mwen, m mw ka plase yo. Pi l ajan ap misipliye. Yo bon mate moun sa ka relem li zim ap ah, m pap kavowe pou. Menm sa pa vle di pou m tou do mi gran go. Pou m fe semen nan razen. Nan sa ke m tap fe ya. Eh bien, la pitiile, moi, je suis capable d'utiliser là-dedans. De même, tout le monde a carré mon bon matin, il dit, ah, mon cher, je vais des difficultés là, est-ce que je vais jouer 50 dollars dans mon Il faut qu'on voie le boulot tout. Et c'est ça que nous ne pas mettre dans tête tête. Et c'est une bagaille, moi, critique en pile, bon côté gens qui disent, yo ont gagné comme pays, question transfert d'argent. Nous pas pouvons pas pays c'est nous-mêmes seulement qui avons voix. pays pas fait comme ça. <muchin> Yo toujwa dou, di fan moun ki lot bot lo voye Ave di se sel voye, sel men wak avoye Men pou l voye, folge enerji Ben, bien sûr, bien sûr Fak yi sou pa biye manje, esko ka baye bon servis, non? Non, non, non E pi pasol biye manje, ça. non? Blessouya Oui, oui E <muchin> se la baye la dey komanse Apre sa fol biye manje, evidaman Pase ke, ou goun afin Ou goun afin Lagyon pwomye fwa, epi deze Ou pa ka we booster pour cool. bon deuxième fois parce que voilà c'est manger important avait dit tèt ou gonn ou gonn vle nan tèt mais ko pa répondre e sa, la, et ça est la important et ça même de regarder nan affaire les mm -hmm. pays important et ou pour garder faut garder ki jan moun nan les mêmes li, li remet tout avec l'autre moun nan privé nan relation moun a moun ni gros ami on t'a discuter avec ce point ça e, et li dit que et il fait moi il fait changer perspective ici Marcus mm -hmm. Eske veritableman gen neg ki nan peyi ya kab dirije peyi yak pa reme peyi ya ou be gen a yi sen vreman ki, paya, ki nan peyi yak pa reme peyi ya ou bek pa nan peyi yak pa reme peyi ya? Mm. E nou fè diskusyon, men mi se konvek moun fason, fòm admet sa. Jè zim ke, an pil moun reme peyi ya takou, jè ou souwete peyi ya e an ver yo mèm. Ou agè de moun ki reme akon lot, li pren... Remettre tout en avant, comme si nous avons égoïste, pour être capable de justifier le comportement par rapport à l'autre monde. tout remettre hein, en avant, c'est qu'il remettre en avant, comme si tout ça l'a fait pour lui seulement, et puis il souhaitait que l'autre-là lui-même la vienne vers lui-même. Ou pas pa remettre en avant. Vraiment, moi, ça c'est égoïste. On mettait un petit focus la, mm -hmm. sur l'autre-là, même sur mm doit -hmm. on mettait un petit focus sur nous même. qui vient faire que, là, nous fait analogie avec pays. Zanm yon konwen ou fason li zim, tout moun reme peyi ya. Non sens. Mote li reme peyi ya, non sens. Prival reme peyi ya, non sens. Jovenel te reme peyi ya, non sens. Mè marisi te reme peyi ya, non sens. Mè gen anpil la don yo, yo reme peyi ya pou yo mèm. Mè ou pa reme peyi ya pou lota hisyen. E mè se kon sa, sa, konsa, sa yopare yopare mm -hmm. mm -hmm. yo reme, sa ou pa ou lan mou? Yo dirije, pou yo mèm, kom si peyi ya se peyi pa yo, wapre la hisye da pali, kom si se nan ou selik pouta, jusqu'as ke mou pou l mou ye lik <laughs> Matè li vini Li zou met, Kom si li pren pou vwa sa Pou li se met peyi alye Mwen non peyi a badan 50 an Kiko te ki bon si, Peyi a se pou li liye Lop kal ekol nan peyi, peyi e, e pi Res moun yo Makis Goun prochman ki eh, Marcus, Donc, te dim sa Ou reme peyi da iti Fwa di mwen men Fwa m de gaje m pou m fon bagay Pou m ale fòm estui lot pou vin diriji wè. An prè pa egisamp yon antwopriz kap ka fonksyoni. Antwopriz kap ka fonksyoni, agade bien. Pitit si met antwopriz la, se depil pit si wè, oui? la p fòm el. Politisi yo mèm sa yo pa fè, nou avèk moun ki nan mèm pati politi konsama ki yo. Ya p fòm et si moun nan pou vin responsab, paske yo vle kite yon bagay pou ti moun nan, epi pou ti moun nan li mèm, li remet pitit-pitit, de jeneration an jeneration, pou yo kembe antropriz la. Oh. Me nou pa ka goun lammou ki steril, mwen mwen le lammou sa ou lammou steril. Lammou <laughs> an pa multipliye. Aris ti dremen Haiti, pou lammou ge pou peyi, ya ou pa ka met an bago souli. Non, ou lammou ge pou Haiti, ou pa ka kraze lame. Men se sanan tou moun sa. Mou lè moun wapakafo avèk. E, eh, Makus, mapè ansan m'avò. Mè mè nan relasyon familial, gen ge jande lè moun sa yo, wè oui, gason. Mh-mh. Mm gen neg la ki remon la. Abliye, depou reme fòm nan. E, goun responsabilite kèmèm. De mèm tou fia goun responsabilite. Anver. A fè ou mèm. Ou pa kap ja, fè jalouse ipon gason, mè moun chemiz ou baka lave pou lè, non? Mè moun bon manj ou baka prepa. Ki mòt mou lè moun sa? E mi la ap mache sa, la ap senti fa. De menm tou pou gas nou an. Ou pa kare mou sa mou pa kache tete, <laughs> le bel pou l'ot. Non mwen, defi gen nan moun gen jalouzi, li, oui. li pa li moun ki so ap fe, li depan de ki so ap senti. Eksatèmen mdakon, mi fok di realite a tou, fok gade realite an fas, ou pa kaba y fom nan manje, avè di pou lret moun alan moun gen. Prepanse lansman gen jalouzi. Parce yon ne ba a ki kose jalouzi a tou. Se lò ap gade impuissance ou bien feblesse ou devan ou. Donc, onèk ki pa ka satisfon fòm ki konsyen de sa, mè kou fòm na pala ou lotnèk nan telefon ou bien li kampe a pala ou lotnèk, otomatikman yon feblesse ki vin devan lè. Li pa ka ave jalouzi. Non, mè ka kompren sa. Mè ka kompren sa. Mè, mè, ou, ok. Wap fè jalouzi ya. Mè genè jan... Toute kote ge jalouzi. Oui. Toute kote ge jalouzi. Men mbondye doun li jalou. Ou baka lom, mm. ou baka doun. Mm. Mm. Imaj mbondye pou pa jalou. Oui. Men jalou, jalou, wafo bay moun nou chwa. Sou pa kapab fò aksepte. E se lan moun ge pou moun nan tou ki pral fèk ou aksepte ou di moun sa fò lale. Pasko pa ka mette moun nan nou chen. E se wè samdou la. Se lan moun ge pou Na li. Se doun fò mpa ka bay moun nan manje. C'est l'amour que je n'ai pas voulu mourir. Je me dis, je faire le faire parce que je ne pas capable. L'amour, ça, <laughs> <laughs> ça, ça, <laughs> ça, ça va pas facile. Je ne le connais pas facile. Ça, c'est l'autre niveau. Ça, va pas facile. Comme c'est quelqu'un qui mais qui a tellement rêvé, qu'il doit libérer pour qu'il bien vivre. Ça, son l'autre niveau. ça va pas facile même. Parce que l'amour, il faut avoir une certaine grandeur pour quitter sa fête. Parce qu'il ne faut pas être égoïste. Il faut avoir l'autre là. Et en plus, il faut nous nou, très égoïste de la façon que nous aimons. Et les gens, façon que nous tout et les gens façon avec nous si nous que tout ce qui est dans est concentré sur nous. Comme si nous nou sommes pays et ça arrive en ici. En pile c'est le pouvoir Mais quand on a pouvoir pouvoir, c'est que tout le se concentrer sur eux même Jamais le ne se sa pas Et c'est ça que fait. En plus, c'est dictateur. C'est le pouvoir mais au comme si toute bagaille doit concentrer sur eux même. Mais, vous ne pas réfléchir en second, l'Oshita en côté. Est-ce que koto Shita, ou présent la Tibonite, ou présent Semak, ou présent, ou pas présent tout côté ou présent, ou présent, ou présent. Donc ça veut dire, koto Shita, pas permettre que ou présent la fois tout l'autre côté. Et si ça pas fait, ça veut dire que ou besoin moun qui pou aide ou, faut déléguer pouvoir pour, pour capable couvrir tout l'autre côté. Donc c'est ça qui aide, ni ça qui va en pile moun, E an Haiti, nou kom sin dadou, se nou, si se pa nou men li pa bon. E ba la nou telman ales la, dan nou fel fe mizik ouy, se si se pa nou li pa bon. Se si se pa mwen li pa bon, ou men ma fia li men ou pa ka foksyonan fia. Men se si se pa ou men fia pap gen la vi. Bo pas, ou boze retchouel. Ou boze retchouel. Ou lot pap jwen nou. Sa se pa, pa la mou. Sa ou se pa la pa mou. A Haiti, gade pap jam gen stabilite. Tout ce qu'on m'a investi pour me créer instabilité c'est ce qu'on m'a dirigé. Ça, c'est pas là, mon cher. On est des déchets toxiques. On a assassiné les monde. On n'a pas, pas fait... Et pas tout le monde qui a fait dépassement ça. On n'a pas tout le monde qui est capable de diriger dans niveau ça. Donc, pas étonné nous, que nous nou pas... Et ça m'a dit, non, pas étonné nous, que nous ne nou pas... Je cherche des démocrates, nous ne pas jeunes. Mm -hmm. Parce que, et que la démocratie, c'est ça, il tout. Il faut être capable d'accepter que l'autre là a une idée contraire. Il faut être capable d'accepter que l'autre là... La, Dwe dirija avou. Oui, nou tout pa w bagay yo men mi chan. Koto Chita, ou pa ka prezen Semak, mm -hmm. ou pa ka prezen Lazil, ou pa ka prezen Limbe, ou pa ka prezen Mot Organize, ou pa ka prezen Mol Sen Nikola, wap toujou bejwen de moun ki pou edo dirije. E yon ne baye ke nou pa fese se ke nou pa delege ase. Telman, bon kote tou nou, telman pa fè moun konfians tou. E lan mouman de sa anpil, pa fè moun konfians. Sin pa ka fè moun konfians, nou pa ka nan remè. Aè, zèpi nè, zèpi dam nan ni mèm lèm ni ka pala ou moun. E mwou panse ki nèk la kamenaj ou wakarèman avèl. Pase, de tout fason, fol pala lout moun. Li lantre, lal travay. Mwou, wè. De tout fason, fol gen rapo al lout moun. Lal travay, fol al travay. Fol al l'ekol. Bo, sil pal travay, fol al l'ekol. Mwou, mwou, mwou. Mwou, mwou, mwou. Mwou, mwou, mwou. Mwou, mwou, mwou. premè sa gason a di, gason tou j ap fè sa yo, men map nan de ou ta pou mè zami pa fè san kon. So ap kon sa an fi, ou jwen fi a tege tagè menaj, pa chan m posè kèsyon pou di, sa nek sa ka iti lo. Si, si. Ou stupide. Koman sa nek sa ka iti li? Fò pa kon sa. Je de kèsyon sa yo, se kèsyon stupide. Koman sa nek sa ka iti li? Dezyèmman, ma küs, nek la di m kon sa ke, E si man sa ma avon chou chou, se non vit map met ou, e biblo me. Biblo goun gout ou nan deye yo, e biblo met nan sou tibay alay wap siye, pase tibay flup flup. <laughs> Mba stati moun di bab. O baka di mwap mette moun non vit, moun nan vit mwen fe ki sa. Nave di sa ou se idem. Fange tan wè kote moun nan bral avon. Fange tan wè ke moun nan goun lan mou epi, yi son psikopat ki kache deye. A genè lan mou kap tranglo, ma kifis. Men lan mou trangle sa ou mba bezon. A ou ki pira de. Oui, genè lan mou trangle ve. Genè lan mou oh! trangle ve. Lan mou sa yi trangle ap tranglo mba bezon. Oui. E se lan mou sa yo ki devlope nan periya. Se lan mou sa yo ki ban nou model dirijan sa yo kap dirije nou. Ambisyon. Toasyemman, ne gladim kon sa. E bon, ma kleyan sa ma vò. Gede moun ki kon fè 300 apos avèm, mèm si bayen tout la, jè sa mba, mkito l'apadou an, mèm gede bagayon moun zou, se jòs eh, koupè pou an. E pi, moun nan zou konsa ke, mò chè, imèdiat man ke, wansan ma vèm, nou marye, e travay sou ap fè, wap ap kafè lankò. Hmm. Mè nan, mwansan ma vò, ou gen rev, ou gen rev mwen. E anpil fwa pou lèm mwen kapab fonksyonè pou nan lansam, il faut ouais, accompagner le monde dans le rêve même j'aimerais même tout m'accompagner monde accompagner au rêve des fois qu'a pas intéressé en somme avec ou dit qu'est-ce que ça le monde n'est mais ou pas qu'a empêché le monde c'est l'île ouais c'est sensibilité exactement ou remet en avec un mécanicien ou un garçon c'est la fait ou même qui a dit qu'est-ce que si veut sous pot mais pour l'amour que pour le monde ou, ou, po, ou accompagner dans sa l'affaire c'est mm -hmm. ce ça je veux il faut que Ou reme moun ansem avèk sal reme yantou. Ou pa kap chèche formatel. Emi, al kote bon diye, di mon diye, kreyon moun bou ou pa koka jwen moun. Ou pa kap di moun an, pa fè se si, pa fè se la, non. Ou son, ou gon lan mou, epou gon dikta ti ki kache de lan mou. Relasyon wap ap jèm re, isi wap ap jèm jèm non moun ka lèz ansem avò. Se nan televisyon wap wè bel lan mou. Mèm si defwa se fèk se montaj mè. Se nan televisyon wap wè bagay sa yon. Wap toujou nan plè. Wap toujou di bon disye, Oui, mais... Oum reme Makis? Oum reme Makis? Ou konen Makis, se jounaliste la pali nan, nan radio, ebi, chak maten, on se maden Makis, fò gadez ke cheve Makis biye koupe, chéri, e cheve a ah, meni se koupe, oui, eksatèman. Chouchou, a, ah, mab gade sou si alon ti jan poussan, pi loui, gade kwa moun ka an ti jan kete. Mè sè, mè mou goun bel zye, aya, aya, ay. mè Mes sè mi mè dam yo pral tombe nan emisyon. Fò kapa lan seman, fò mette neg la, kom si nou sè sou ou, ou fè la lez nan pol. Ha, che ou, bel bagoui. Ha, ah, gade ti chen sa, ah, ti chen na bie chitana kou. E san, mi bigan pe di marim. No. Jom kone, deyo a medam yo, medam yo anraje, eh, bubu, an tou kam kwen na ou. Dega jo, al bayi parol la. Mm -hmm. Dok, ou fe moun pre konfiyos. Ou, ou bayi moun na kouraj pou l kontinye avase. Ou prepare moun na. Anvan l soti, ou fa konen kou, ou remel, me, moun ap soti, mou. Mm. E wè e, e, nan sa so diya lan, si mwen fou kou a fon ti kousyon, ki trez yeah. entereksyon. E wè, wè lò fè sa, mm. e ou plis fè moun nan, si l kon lò moun ap pale avel, panse avò. Paske mwen mm. a dami te gen ta di l parol sa deja. E wè, lè kom si mda dò, ou, ou gen ta antisipe sou sa, panse avò, par eksep, mè a ri si, ou bè menaj ou sa ti, e pi wap fè ti wè mak sa yo, wap fè ti felisitasyon sa yo, lè wè lò fè di l, de twa minute apre, Li pa fè mè mè fè asou li pòske madame ni gè tan di lè sa. Efectivement. Tavè zi kè, pandan moun nan soti ya, madame ni oubyen maril rete prezan nan li. Avèk parol kè lè di ya. Mè lò pa di parol sa. Kòm si moun seba e ba ok ap regle, moun nan ek levè lè soti, entèl mba la nou, e eh bè ok, <laughs> pita, rega, jolè nan ouya. Mm. E eh bè, koul cool, kwa, premier, moun, premier fil kwa zavèl ki fèl nou felicitasyon, ki fèl wè mwen sebi de wè mwen mwen kènteresan, Automatiquement, il dit, bon, le moment, il a madame madame, c'est ça, nous ne pa comprenez pas. Non, moment, il a dit, madame, parce que, sauf une tende, vous avez une deuxième fois, deuxième fois, il pas fait fa, même impact là. Exactement. Mais si c'est la première fois, vous avez une pas que le fait sous, mais si madame vous avez dit, vous avant, et mm -hmm. puis avez dit, vous une deuxième fois, vous impact que le pas fait sous. C'est ça, nous ne pa comprenez pas. Est-ce est que est je te de des félicitations, ça, nous ne pas jouer dans le pays? On dirige Jean-Marcus, il fait bon bagage. Ou se oposisyon bat bravo pou li felisitel. Wè. La son etranje, pa bliye. Nan la riage moun kap chèche. La konse madame nan, mari aleve le sotil, bie frel, bie senti, mou wadi le senti, mou wadi le bel li sotil. E bon lot de yo wadi. Deme matel re kwa zel li di lakou. Apre deme labdil labdil. Labre arrive atire pa li men. E mi se konsal rachel nan moun. Li rachel la le. E men se sakrive avek, nan simpon nan kad peyi ya, Gede nek ap fè de bon travay nan peyi ya, wap wè chak jou etranji ap fèlicite l. Koutan moun nan peyi ya ap ap fèlicite nek la. E poutan, etranji a li, mè msè la fèche mè ap ap la fè. Nou gen geni an la, mè, mm. a, mè chè, koumen nek bol akay, a, mè chè, te toujou ap fè sa. Te toujou ap fè Ay, sa. Edel, la, an, la, w, a, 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 a,

Uh -huh. so, mèm se divers moun ki vini nan espas la Kouman de kote borsen tel Oui Yo mèm yo la yo pa jèm felisite lwa Di a ah, moun chè, ou son jèni yomen A ah, moun chè moun boro ka fè sa yo pa, yo pa bay moun nan plas li Mèm se jalouzi Se rayismak plis devlopè Nou pa remè moun ki gè kapasite ya mm -hmm. Si Gouvernman sa pfè plizye fò pa Goumba gè li fè ki bon Ou se oposisyon Bravo, nou bezon aksyon sa. Ta kou wakouraje, exactly. ta kou bat bravo pou li. Sa wakouraje l fè bon bagay. Mm -hmm. Oden ke wakontrole pou l pa fè ekse. Ouwa samdou la. Exactly. Sa wakouraje moun nan pou l fè bon bagay. Oui. Ma ki, li difisil ou pou pa ra isye felisite pitit yo. Wakouraje yo. Yes. Se bagay mèm vivwi. Ou fè set l ekol, goun lot ki fè nef. Ou pot ka ne avini. Ata kot nef ou pat ka fè la. Menon pa fè sensi. <laughs> ankouraje ti moun nan, di l felicitasyon, a mwa kap vini, ou biye, e, e, e lot trimes kap vini, sou travay plis toujou, m kontan son fè, ou fè ke m kontan chèri, ou sota ti moun nan, menel, koum koun ya page ti krem pou bè, menfou moun ti manje pou li lakay la, la bali bel mousou vyan ni pou l manje, pou ankouraje li, e non selman sa tou koun ya, ou fè ti moun nan promes, si tout fwa l pase l fè plis, ou ba jte tel bagay pou li. E lò fè l promes la, si l arrive vre, fè l vre l pa di lè chak jouma ba ou manje, koun yal ap vinman dem tel bagay, respekte promè sou an vè ti moun nan. Ou ba lè, lè sa ap an kourajè, lè sa ap fè lè fè pli, se fò nan la vin, paske lè konè, a chak etap ke lè pase, lè gon rekompons. Mm -hmm. Jiska skè lè vinri vè nan l'aj, lè konè, ebyè eh sa se responsabilitèm, toujou nan kesyon lan mou fami, gon lòri vè nan 7 a 14, ou pral tobe nan 15. Sa mm -hmm. se espas pou ke Ou apren ti moun nan pran responsabilite. Gede bagay kelka li kapab responsab nan tay la. Exactement. Apren ni fe jesyon. Apren ni leve bonen. Apren ni voyeje sou sak pipiti. Ou pou yo fe tout bagay biye. Mem jan ou mem ou te apren yo. Paske ma klayan sa ma vor. Sou gon bisiklete, Marcus, ou gon ti moun. Lo ap montre l kon di bisiklete la, so fe. Pwemye man ou me ti moun nan chita. Ou kenbel. Ou de, de gidon an, an menm ton kenbel, bouda bekan nan. Mm -hmm. A vre? Paske li, li gen li jen ekilibli. apre, apre an kantite ta, ou lage gidon an. Mm -hmm. Ou ken bede e bekan na. Mm -hmm. Ou bra lan san mavel, ou toujwa bay direksyon. Lel fin fon net, ou lage bekan na. Eme se konsa ou pou, pou, pou fe peyi ato. Se konsa ou leve timoun nan. Gede bagay ou bali, lel te pipiti, koul komanse gran, komanse ap detache bali pris responsabilite, jiska sko lage bagay lan la an men net paske lal pral responsab. Men an pe yida iti ou ka, ou pa wè, mèm si moun nanrive chef li, mèm si mèl yo toujwa pke mè, ki model pe yu pral gen a? Pi es moun pa kapra wè, ken responsabilite? An avansi. Bon, uh, e, bon, e, mwen bon. bon, mpase ke, mwen bon, mpase ke, moun wè ap komprende finalman nan, nan sò diya, ke, e, depi gen lan moun, fòk gen angajman, e depi gen angajman, fòk gen responsabilite. M'angajen pou m'fè sa, fòk m'konen m'ge de responsabilite. Se mèm jan, Et lié pour droit avec devoir. Oui, mais droit Pour me travailler. Mais il y des devoirs tout envers, fin ou envers pays. Claire. En, mais droit pour moi-même? Aucun de moi Pas de problème. Mais automatiquement tout grand devoir envers moun Koma avec là. On En Haïti, plusieurs fois nous appuyer sur le droit, la bataille pour le droit. Mais combien fois tout nous conscient qu'il ne faut faire devoir nous tout. bataille pour le droit respecter, c'est bien. Faire la bataille pour le droit respecter, mais en pile fois comme citoyen. C'est le droit et le devoir qui définissent nous. En plus fois, combien de fois nous prenons entendre temps de nous que nous pas fait devoir Nous sommes devoir. Mm -hmm. Envers le pays, envers la petite moi, envers la madame. Des fois, envers la tête tout. Donc, nous ne sommes pas conscient de ça. Donc, ce que sont de droits et devoir droit, devoirs, ce que sont de engagements, responsabilité responsabilités, surtout, je là. qu'Abdallah, on engage dans le mariage, mm -hmm. pas de problème. On engage, on marié E pa selman, ba la bari te la. Non, responsabilite. E pa ka le o mariye a, e le so apantri lo vle. Non, mouche. Mouye kantite fan mou vle. Mm -hmm. Wad wè, tout bak, an ba mm -hmm. tout tonel. Ou, ou, ou pa, kwa mse nan nou fon sel a moun nan pou ateri, on se yu de bagan seman vek li. Non. Mm -hmm. Ou mariye, ou an gaje ou nan mariye a jak, ou an responsabilite dom e de foye. Eksaptevan. konen lèd marye ki sa n'dou e fe. Bon, ba mwen pal enumere pou nou. Hey Marcus, mm? nou moua, e, Marcus, defwa kon nou i ven nou kafou nan l'amouan, ebi nou di nou pa ka fonksyonè ankon. Men responsabilite, responsabilite ou te gen timoun. Oui. <laughs> mm. E, sou wa samdou la, te gen timoun. L'amouan kon nou i von kote ou di, ah, ba el a pa ka kontinye kon sa, gon lot ki fèm fou, gon lot ki fèm fol. E, men la, mm. Question nan, de moun nan des gars les responsabilité a ou ça c'est conséquence l'amour faut qu'on l'amour a, a toujours vu la conséquence exactement et ou ouais vous pays, ou vous travaillez pays, eh bien qu'on bien L'autre pays il mm. pral le serré boulon conséquence l'amour faut payer des fois monsieur justou il aimerait mais il a pas jamais voulu payer conséquence l'amour eh bien, c'est ça et ouais, de voir, ou de devoir envers pays que vous prenez envers un monde comme Mariavel, par exemple mm -hmm. des fois elle est plus fort Et c'est ça, et l'équilibre, ça ne va pas chercher en Haïti. Faut nous appuyer beaucoup plus sur deux voies, nous. Et parce que deux voies, des fois, c'est l'équipe, on ne faut pas craser. Ou peut-être nous sentons un bagage pour un monde de yo. Lorsqu'on joue, on gagne tellement d'intérêt à un monde ça. Ou qu'on gagne petit tavel. Ça compte, ou ou oui, pour hmm. faire bac. Mais c'est deux voies, là, oui. Et deux voies, là, il y a un auteur allemand qui dit ça. Il dit que de deux voies, c'est droit que l'autre la gagne sur vous. E pa e e e lòd la pasonon, men ou konè ou ron responsabilite anver li men. E pou ou asume responsabilite ou, e pi tout bagay avanse. Yo mwen mwen se ke fon toujou panse, men moun ki nan l'Etat, ou angaj ou nan l'Etat, ou di wal bay sekurite, e mwen ron responsabilite pou bay sekurite. E sou pa kapab tou sou remen pe ya, fon ba ron lòd moun fel. Pase ou pa kapab, pran angajman pou fon bagay, ou pa ka fel, Donc, on ne prend pas prendre responsabilité pour faire. Après, ça aurait été là, tout le monde a regardé ou pas joué. Il n'est pas normal. Non. Si vous ne pas assumé assumer responsabilité en tant que mm -hmm. ministre de l'Intérieur pour assurer la sécurité de chaque Grenadien, il faut quitter l'autre monde qui est capable d'assumer. Donc, ça veut dire, même relation, même si vous avez une relation privée, nous cliquons nou dans relation avec le pays à tout. Même j'entoure mon fils, ou pas capable de vivre avec elle. quitter a... l'autre monde. ou pou an pos nan l'Etat, ou pa ka asume ou la, kite l pou l'ot moun. Wase gen 10.000 lot ki gen wakafel pandan ou rete la ou pa menm kaba rezultat. Wase wakar gen ou moun kou remen, ou pa wè kouman pou remen. Se pa moun nèk telman imposib, se ou pa kawè kouman pou remen, eme kite l ou l'ot moun, ki pwetet kawè kouman pou remen. Wase tout sotan de ya, chak pen gen fwomajou. Efektivman, mèkide pè ma kis. Nan pos l'Etat, <Ressurée> chaque monde exactement chaque monde travaille que le café. comme ministre intérieur comme ministre justice il a un qui pas autant de compétences que vous on qui paraît marchandises là. on nous on ça à l'étranger à l'étranger n'est pas pas même Et puis un deux 3 même moi bébé moi même. Dans une organisation, il y a pas qu'à prendre des responsabilités. Oui, comme si on a des compétences, tout le monde le ouais, si on est capable. Mais dans le concret, on n'est pas qu'à faire. Pourtant, on n'est pas qui on n'a pas même misé sur le coup. Même est pas débloqué. C'est sûr que a un en plus. C'est sûr que le pays adapté à ce job-là. Parce que même si on est intelligent, oui, même si on est compétent, Gonba qui est l'intelligence émotionnelle qui a fait couper non situation là pour débloquer toute bagaille Parce que gon je adapte très rapide. Ke, mais intelligence tout, qui permet de s'adapter et bien rapide là. Ou capable autant que l'autre monde. C'est ça que nous nou, nous met pas comprendre. Mm -hmm. il oh, y a la moins il la, moun, y a la moun, y a information mm -hmm. et par bah, contre sur well, tout ULC c'est semble quoi la well, même enquête là. Oh! Mè m zi se pi bel de vwa YLCC ge. De vwa fasil. Se 1 plus 1 egal 2. Ah! Oh! Mè mè m bat 4 ton pou YLCC fè de vwa sa. Gason. Mateli wè. Oui? Ah! Mè m wè la, m gen te plote ma yim. Fase m konen sa ka pon 3 mwa. M gen te vwo e plote ma yim, Markus. Pistos <laughs> pou anket fin mene pou manche ma yim. Ma e pi pou m fin rakonte rapor. Ça, so, ça, so, ouais, so, so ça, penser. Dis-nous di à VIPO. Oh, moi, moi, dans la même semaine que le groupe Experio, qui a fait mm -hmm. une enquête sur Haïti, qui garde des situations globalement, moi, j'ai une féliciter l'ULCC pour le travail que l'a fait. Et puis, on petit temps après, l'ULCC dit que l'Intam entamé déjà une enquête qui concernait la déclaration patrimoine et l'ex-président Joseph Michel Martelly, mm -hmm. Adam Nisofia Martelly, pas seulement lui-même, non Pichit li yo tou. Pichit li. E bon mèm se, se, se nan not la m kon nou no pichit Matel li yo. Ama tout moun se Michel Matel li yo re li. Se Michel Olivier Matel li. Se Michel Alexandre. Bon bat jom gonti si san lou se Alexandre li te re li. Se Michel mm. Alexandre. Ay Al Al yeah. <laughs> tout moun se Matel li. Jante fèl nan mizik la tout se Matel li. Tout moun se Michel Matel li. E ULC bon, mm -hmm. si se di bon. Natyèlman ULC se di ke sil wè se vwa... On requête de un groupe, parce qu'on doit ça. nest pas de citoyen qui a mes tête de là À de l'autre l'autre citoyen. il a demandé à faire une enquête. Et il a fait, l'obligé fait. Donc, c'est deux voies de l'ULCC envers nous-mêmes. Mm -hmm. Et l'ULCC a dit, c'est sous base ça qu'il va l'entamer une enquête euh, suite à la dénonciation de l'ensemble contre la corruption sous patrimoine d'ancien président. Bon, ça c'est de bons signes que vous avez qui que qu'on est, même si dans l'État comme président, et gros chef, après, on a toujours à regarder, est-ce que j'en suis entré dans l'État et qu'on s'en sorti vous suis entré avec deux grandes cailles, est-ce que vous suis sorti avec deux grandes cailles, ou bien trois cailles On met une enquête, pour on connaît dans quel niveau t'es pris, j'ai l'État. Ça, c'est important. Ou bien, est-ce que ça, tout, c'est un show politique Pour dire qu'on a dans le campéloin, pas vu de faire politique pour ne pou pou pas en mettre deux. Parce qu'on il faut action, ça a poser. c'est juste pour mettre les gens dans le camp, C'est pas pour faire rapport vrai, pour dire, payez, y'a, mais... Il a vu qu'il y exemple. Oui, c'est bien, Mounsayo. Même si nous connaissons en pile, nous déjà un résultat enquête là. En pile, nous avons gagné, e, ouais, il faut t'amarrer, tel, il faut t'amarrer, tel, il faut t'amarrer, Olivier, il faut t'amarrer, Sandou. Même si avant tout, il faut qu'il y ait une enquête qui mène. Ça, c'est important. Pour regarder qui ça passé là Bon. Mwen men, mwen toujou di nou sa ke ULC se jodi ya, se pari 5 boss li. E ULC se goun responsabilite, se pou l kreye de argumen, se pou l kreye de bou l prodou de rapor, pou pi bien chita ou ansam de sanksyon kap bay, kap kontinye bay. Ou Eta Zouni ap bay sanksyon, defo ap bay sanksyon ou de manye politik. Bon, li klem. Kap ap konpaz... pou l'teknik pou l'di efektivman. E nou, nou pral pran dosye sa taler konsa, pase si les Etats-Unis djou konsa, moun ki kapon fase tranzisyon, mwen mèm si yo pa pregla ekseyi, pa ge dwa manifesti, pa ge dwa diwai, yo ap sanksyonon, sanksyonon sanksyon sou ki baz la. Gwapwen? E Etats-Unis li bay sanksyonon sou baz politik pureman e simpleman, fondakon fondil. E pa ke moun yo pa merite sanksyonon? Non, gampil, gampil, moun nou pat mèmbe sou en les Etats-Unis vin soti rapa, pase nou konen yo, Nou konè oui. yon nan gang. Nou konè yon apalimante yon sekirite. Nou konè sa. Men gose yon de seksyon kap vin tobe para denye tayo la. Nou deja wè sou ki baz. Oui.